Pouse m on kout po dlo ankò. Blonde pèswade, li di Liline ansent. Anmwe! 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 Imigrasyon p ap kite Liline rantre. Peyi a bon oubyen lè Liline resi jwenn randevou pou l ale nan konsila, ebyen ajan imigrasyon k pral resevwa Liline nan p ap kite Liline antre paske Liline ansent. E lè Mak mande Blan pou ki moun Liline ansent. Poukisa? M kase met nan men manman m, li di se figi Liline w ap achte pou lè Liline vini pou l ka ede w fè manje. Se sa fè ri, men se. Mwen menm, nou wè mwen menm m ap pase bagay la e mwen ki te nan istwa, nou wè m ap ri. M ap pase bagay la, m ap ri. So m pral ba nou twazyèm pati a. Ou ansent. Blan li menm li believe Liline ansent. E Blan di li menm li pa janm al Sendomeng. Li gen lontan li pa al Sendomeng kòman Liline fè ansent. Pase kaka! Anbasad ap mande l tout kot, ap mande Liline tout bagay sa yo, vant li. Li di anbasad ap mande Liline. Li gate vant li gate. Li pa ka ale, li pa ka ale nan dim. Li pa ka ale nan dim, li pa ka kouri. Ou wè sa l di m la? Ou wè sa m di la? 1 an nu ta ale, 1 an nu ta ale lakay li, li poko ale, li poko ale, li poko ale lakay li. Liline pap fè bagay konsa. Liline pap fè bagay konsa blan. Blan pa, Liline pa ansent. Alo. Li ka ansent pou ou paske ou fè bagay avè l. Mwen fè nou tande dezyèm nan. Toutan m di l. Blan, imigrasyon, imigrasyon menm si yo wè vant Liline gwo, yo pap di se ansent l ansent. Li gwo blan, li manje, li manje, non ou pa kab. Manje. Non. Manje, li manje. Yeah, li manje, blan manje. Manje. Blan, blan, ou angrave bagay yo, man. Moun nan manje li gwo, ou pa ka di se ansent l ansent. Manje. Li di yo imigrasyon ap mande Liline sa l gen nan vant. Non. Imigrasyon pa gen anyen pou l wè a bagay konsa. Li pa ka ale, li pa ka ale nan dim. Di l ale nan dim tou. Mwen pa renmen lè w di l sa. M di l sa. Lè konsa w akize l. Li tande l, m di l sa. Lè konsa se akize w akize l. Sa gen bagay akize l la. Blan li menm, li genyen fiyanse li, ki se Liline, li gen, daprè mwen, Blan gen nenpòt 6 mwa, si m pa twonpe m, depi nou poko ka ale Sendomeng. Gen chans pou Blan, li pa di Liline sa. Li toujou ap di Liline pou l al nan dim. Ok? Pouse m on kout po dlo ankò. Men Blan pa janm di Liline ke li ansent pou yon lòt nèg. Kote bagay la ye a e la m mete l. Ok? So, Blan konn sa l ap fè. Sur se ansent Liline ansent. Li jis di l avè nou, nou menm antanke gason, pou l wè sa n ap di. Right? So, egzakteman Blan ap teste mwen menm avèk Mark pou l wè sa n ap di. Men nou menm ki konnen, you know, ki gen bon sans, nou di Blan non. Kounye a l konfime li twò gwo. Se pou l al nan dim, se pou l kouri. Men m pa di l ansent pou yon lòt nèg. So ki vle di, Blan konprann tout bagay. So e sa k fè mwen menm, lè m fin fè konvèsasyon avèk Blan, m sitèlman ri mwen menm, m te prèske vomi, tant mwen ri, paske Blan e kòmsi.